Jodi a nou vin pale egzakteman sou viza elektwonik k ap fè aktyalite pou anpil moun ki te apwouve nan pwogram regwoupman familyal la. Ou menm ki bezwen kèk ti enfòmasyon, nou twouve kesyon yo anpil. N ap oblije reponn anpil kesyon ke n ap jwenn chak fwa nou jwenn yon ti tan pou n fè yon videyo. Men avan sa tou, nou salye w e n ap remèsye Bondye nan syèl lan ki ban nou opòtinite pou n ansanm nan videyo sa a. Viza elektwonik, nou te fè yon videyo kote nou te di sa deja. Viza elektwonik lan li menm, li espesyalman se pou moun ki apwouve nan pwogram regwoupman familyal la. Si w se yon moun ki ta deja apwouve oubyen ki pral apwouve nan pwogram regwoupman familyal la, ebyen se ou menm ki genyen opòtinite pou jwenn viza elektwonik la. Kesyon viza elektwonik pou Ayisyen, se sèlman moun ki apwouve nan pwogram regwoupman familyal la. Nou twouve l nesesè pou n ba ou kèk ti enfòmasyon anplis, ou menm k ap poze kesyon. Premye kesyon nou jwenn, se moun k ap poze kesyon pri vwayaj moun ki pral jwenn viza elektwonik sa yo. Kòman sa ye bò kote nou? Nan mwa ki te pase yo, nou konnen gen anpil demach ki te fèt pou moun ki apwouve deja yo te kapab antre san yo pa bezwen yon viza. E gen anpil moun tou ki te gentan reyisi. E pou moun ki pa t ko janm reyisi yo, kòman sa ye? Si ou se yon moun ki potko reyisi e ki te peye vwayaj deja, mezanmi, nan moman la, nou genyen anpil bòn nouvèl, anpil pwevizyon sa ki kapab bon pou moun ki pral benefisye viza elektwonik sa a. Pou bò kote nou, nou poko gen yon pri ki fikse, nou poko gen yon pri ki takse. A, ou menm ki pral jwenn viza elektwonik, nou gen vwayaj la, se tan pri. Paske nou a la demach yon konpayi ayeryèn, menm si l pa ta yon vòl kòmèsyal, men li ka prèske sanble yon vòl kòmèsyal. Paske pri a kapab vrèman aksesib. Alò nou pale avèk rezèv, se yonn nan rezon ki fè nou pa oblije lanse oken pri vwayaj pou moun ki pral genyen viza elektwonik yo. Paske nou genyen gwoup moun, nou genyen moun tou k ap sèlman ba nou ede yo fè viza elektwonik lan. Gen anpil moun k ap mande konbyen kòb nou kapab ede yo fè viza elektwonik sa. Viza elektwonik la mezanmi, jiskaprezan platfòm nan poko lanse. Sèlman dokiman yo mande yo, nou toujou di yon moun si w vle nou ede w, w ap voye yo. Men nou pa kapab lanse yon pri pou yon sèvis ki poko aktif. Paske nou pa konnen egzakteman kòman sa kapab ye. Men ou menm ki gen plan vwayaje avèk ekip la, n ap ba ou sèvis sa a gratis sou nenpòt fòm nan. W ap jis peye kòb vwayaj ou, epi sèvis viza elektwonik lan, n ap fè l pou ou gratis ti cheri. Men si tout fwa se sèlman sèvis viza a w ap pran, sa ka rive nou takse w yon ti bagay kanmenm. Men, nou vle platfòm nan lanse avan pou nou wè ki kantite tan n ap pèdi, ki kantite travay tou l ap ba nou pou nou kapab lanse kòman n ap fè sa. Men ou menm k ap vwayaje avèk nou, ou menm nou te fè pwosesis pou ou, n ap ede w san pwoblèm. Ou pa bezwen fè tèt cho. Sèlman, si ou poko voye dokiman yo ba nou, voye yo jan ke nou mande l la. Gen anpil moun tou k ap ekri nou pou kesyon pwotokòl viza a, kòman sa ye? Mezanmi, jiskaprezan, pòtalye a ki lanse a, li pa mande pwotokòl viza. Men sa ka rive yo mande l. Si yo mande l tou, nou panse nou menm n ap fè pwotokòl la pou ou san tèt chaje. Se yonn nan rezon ki fè nou te toujou mande ak de nesans oubyen ekstrè dachiv moun k ap fè pwosesis la. Paske si yo mande pou nou ranpli fòmilè sa a, pou nou pa gen okenn difikilte pou nou pral mande lòt dokiman. Men jiskaprezan, yo pa mande dokiman sa a. Sa yo mande, se paspò, yon bout foto idantite, epi pwotokòl defilimento a. Mwen ta renmen lè n ap gade videyo yo, yo kapab long, men si l enterese w, si w gen enterè, se pran san w, pran tan w pou tande. Se sèlman pou yon timoun ki poko gen 18 an, yo mande yon otorizasyon pou yo bay viza sa. Ebyen, otorizasyon sa yo mande l pou manman oubyen papa, oubyen moun ki responsab la. Gen anpil moun ki di, anpil moun kòmanse fè otorizasyon sa Ayiti, kòmanse legalize, fè sesit, fè sela. E nou menm poukisa nou pa oblije fè anpil moun kouri gentan ap fè otorizasyon sa? Jiska prezan, pou yon rezon ou pou yon lòt, nou poko ka kouri ap fè moun fè pasi pala, kouri nan tout enstans konsène an Ayiti ap fè otorizasyon, paske gen anpil moun ki gen fanmi yo Brezil ki fè pwosesis la. Si tout fwa, sèlman otorizasyon paran an kapab sèvi, sof papa oubyen manman an, mwen wè moun ki Ayiti a pap gen twòp nesèsite pou l ap fè otorizasyon, paske nou konnen pakou Ayiti yo, yo pa fasil. Gen bagay ki lanse, mezanmi, li mande pasyans, li mande tan. E nou menm tou, nou toujou ap antre an kontak avèk kèk enstans konsène pou nou wè kòman nou kapab soulaje kesyon otorizasyon sa a ke y ap mande a. Paske nou konnen gen anpil moun li bay ti tèt chaje vrèman, men ou menm ki genyen pwosesis la nan men nou, ou pa bezwen fè tèt cho. N ap fè tout sa k depan de nou pou n pote solisyon pwoblèm sa a nan lè ki nesesè a. Lòt bagay sou kesyon imèl. Ou menm ki bay yon moun fè pwosesis la pou ou, ou kapab toujou voye yon imèl ou konnen ki bon, ok? Yon imèl ki bon. Paske nou gen anpil moun ki pèdi pwosesis nan ane ki te pase a jiskaprezan k ap kontinye pèdi pwosesis. Premye erè ki te fèt nan lè moun yo t ap fè dosye a, moun ki fè pwosesis la pou yo a, yo mete dosye a sou yon lòt kont gov. Lè yo mete dosye a sou yon lòt kont ki pa pou ou, se ke dosye sa a, si l antre nan egzijans, ou pa gen aksè pou konpli egzijans sa a. Se sèlman moun ki te fè l la ki kapab konpli l, paske kont gov la li pa pou ou. E se sa k fè, tout moun nou fè dosye a, nou mete dosye a sou kont gov ou. Si, an ka ou, nou ta gen yon pwoblèm nan moman pou nou ta konpli yon egzijans nou pa kapab, ou menm w ap resevwa mesaj, w ap kapab wè dosye w la chak fwa ou vle. W ap kapab monte sou li chak fwa ou vle. Se poutèt sa tou nou di chak moun ki ban nou fè dosye sa, si w gen yon imèl ki bon, ou asire imèl sa li bon, voye l ban nou pou nou kapab mete l avèk yonn nan imèl pa nou yo. Men nou gen imèl pèsonèl nou, nou gen imèl biznis nou. Si tout fwa ou menm ou pa gen imèl, n ap mete tou de imèl sa yo e n ap trè angaje nou, ou pa bezwen enkyè. Men si w ap bay nenpòt moun fè dosye a pou ou, ou gen yon bon imèl, asireman, mwen panse yo ka mande de imèl diferan. Asireman. Paske depi se Brezil ki lanse yon platfòm, souvan se konsa l ye. Y ap toujou mande de imèl diferan. Paske nou konnen tout kontak prèske fèt sou imèl nan minit n ap pale la. Pa neglije si w gen yon bon imèl pou voye bay moun k ap ede w la. Jan de platfòm sa yo, lè yo lanse, depi ou kapab fè afè w pou kò w, se gratis li ye. Yo pa lanse yon pwogram pou al peye yon moun. Men, èske yon moun pral chita devan yon konpitè pou l fè pwosesis sa a pou ou gratis? Si tout fwa ou menm ou ka metrize l, li ankò pi bon, ou menm menm w ap regle afè w. Se sa k fè, si ou se yon moun ki gen ide nan enfòmatik, ou ka toujou rete ap swiv pou wè kòman platfòm nan ap ye. E gen moun tou ki gen kapasite pou yo fè l, men malerezman yo pa gen tan. Ebyen, lè sa a kanmenm, w ap oblije peye moun nan k ap ede w la. Men mwen gentan bay tout enfòmasyon ki nesesè nan videyo a, kòman nou menm n ap kapab ede chak grenn moun, sa pral depan de kòman sèvis la ap ye. Lòt ti detay tou, gen anpil moun ki mande ki mwa yo ye avèk moun y ap apwouve yo. Yo nan mwa novanm. Se ke yo nan fen novanm, se sèlman fen novanm avèk desanm 2024 la ki rete. Ou menm ki te fè pwogram nan nan dat sa yo, toujou gade dosye w la. E pa neglije, ou menm ki pral jwenn deferimento a, w ap genyen jiska desanm k ap vini la pou poste pou viza elektwonik la. Si w kite desanm pase dapre Portalia, ou gen dwa pa ka jwenn chans pou fè viza elektwonik la ankò. Paske depi viza elektwonik la an vigè, yo p ap bay randevou e yo te gentan kòmanse pa bay li. Si tout fwa ou se yon moun ki apwouve, ou se yon moun ki gen deferimento nan men w, rete an aktif, chache fè bon aranjman sou dokiman ou yo, jan ke ou dwe fè yo a pou pa rate opòtinite sa. Mèsi avèk ou ki te pran tan ki gade videyo sa jiska lafen. Non pa m, se James Pablo. Ansanm ansanm, nou prale pi lwen. Trè byento, n ap pote yon lòt videyo pou ou.